Si m fè l 30 santimèt, l ap bon. Non, 40 pito. 40, wi. 40 la yon bon ti wotè. Wi, l ap bon la. An santimèt. Men blan an menm, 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 mesye. Blan an vle fè tout sa Bondye fè l nèt. Men ti sa l ap fè la, li mete milimèt, li met santimèt, li mete pye ladan. Li pa ka met men an, men li fout met pous. Gad yon nasyon. Wi, m ap fè l 40 santimèt. 40 pito. Wi, la, 40 santimèt. 40 pa 50. La. Wi, l ap bon konsa. Wi, l ap rive la konsa. Jojo, li blag sa mwen sou pa ri. On blag, ou wè depi m ou pa wè m, panse m ap panse la, on blag m ap ekri la, tonton. M fin ekri blag la m ap ri wi. M bezwen menm jan a ti bato. Kòman w vle ye? Menm jan a ti bato. Ou wè, on bèl blag m ekri la, gad li l pou wè si w ap ri. M panse wi tonton, m panse. Ti Kalo, dènye semèn ki sot pase a, ou te vin dèyè lajan. Se prete m prete 10 000 pyas m te ba w ou te peye lekòl la wi. Kòmsi se sa ou vle. Eh tonton fò moun bay blag tou. Fò moun bay blag? Kisa ou pral fè ak blag la? Ap fè moun ri, m bezwen menm jan ak ti bato. Ah ou ta renmen menm jan ak ti bato? Li bay lajan. Ah ok m pat konnen. Ok mèsi anpil. Ok. Se sa la reyalite. Wap bay ou bezwen menm jan ak ti bato. Oh oh. M renmen depi aprè m ap ekri bagay la manman m panse m ekri bagay la ou pran bagay la ou jire m An kòmsi mwen m ap depanse ou menm se sa ou vle fè pa vre? Yon bagay la jire m. Anpi ti bato èske ou pa wè ti bato èske ou pa tande kouman li mouri? Si moun si moun ti fèmen bouch a m ap pale si moun ti bato te konn fè ri yo yo te konn ankouraje ti bato ti bato se nèg ki te pou mouri yon batiman wi. Anpi se menm jan ak ti bato ou vle fè? Menm jan ak ti bato ou vle fè? Apre jodi a, koupe m sa sèk, pa janm pale m de bagay sa ankò tande. Mwen mande kyès non. Mande kyès m di w. Kiyès? Master Cool. Master Cool. Se li m. E nan mwen m te prete 10 000 pyas la. Èske w gen lajan m de Gade, m ap sere nan twalèt la, di m pa wè m tande. Ou pa la. Di m pa la. Si w wè sa la, l ap konnen m isit. Tande. Di m pa la. Men talè non. E pou dat sa piti, sa w ap fè anndan an konsa? Oh oh! Sa gen la piti? Sa w ap regle anndan konsa pou dat m ap frape la w poko ka ouvè? Dòmi. An palan de sa, kote tonton? Ou pap chita? Bon, m pap chita, paske sa m vin regle a se yon bagay m vin regle pou m al, pou m tou al yon fwa. Kote tonton? Tonton m pa la. Li pa la, li soti depi maten. Tonton m pa konn si tonton m pap vin kounya la menm. Non pa yo mèt ale paske tonton m pap vin kounya la. Ebyen ti Kalo ban m di w, genlè tonton pa rete la. Paske m fè yon semèn m ap vin mache dèyè do tonton la m pa janm jwenn li. Ebyen l pa, pou jodi a l pa la. Tonton. Si l demenaje di m demenaje paske chak fwa m vini la l pa janm la. Mwen chita m gade w paske m di w, m di w tonton m pa la ou la w ap mande m kot tonton. Ti Kalo, ban m di w. M pa gen pwoblèm. Si te mawon, tonton mawon kay la, m panse ke ou ka konnen kote l mawon. A mawon l mawon, e nwa l nwa. Paske si toutfwa ou timoun ou nan kay la, chak fwa m vini li pa janm la, li mawon, pa vre? W ap vini. Ti Kalo, èske ou ka di m kote tonton ye? M di w tonton m pa la! Mesye, mesye, kounye a misye bezwen tante m la granm. Ti Kalo, èske ou pa di m kote tonton ye? Tonton m pa la, tonton m pa la frè, tonton m pa la. Ti Kalo, jou jodi a, m pap soti la si w pa di m kote tonton ye. Oh, lage bagay la atè. Pa bezwen konnen. M vle konnen kote tonton ye. Eh, mastè, m pa, w ap vin konvenk mwen la non mastè, w ap vin konvenk mwen non mastè. Mastè, m bezwen tante m mesye. Men, Ti Kalo, Ti Kalo. M vle w di m kote tonton ye. la, kisa w ap fè pastè? Oh! Men, si e nan bouch mwen, si e nan bouch mwen, ou bezwen konnen ke tonton m se anndan twalèt la li ye, ou p ap konnen. Kisa? Men.